Bonjou, bonswa, sa depan de lan lè ke w ap gade videyo an. Ou sou chanèl pa w la ki se Balance Info ki la pou li chèche enfo yo nenpòt kote yo ye an pou l pote yo ba ou. Avan ke l prezante w yo, li la pou l peze yo avan ke l prezante w yo. E jodi an nou vini avèk atis pa w ke w renmen anpil lan ki se Kadilak Mesajen an ki al jwe yon pwogram Jan Kadilak pase nan pwogram sa anpil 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 moun kriye. Gen de bagay si yo pa di w ou pap kwè, si w pa pase sou Balance Info pou jwenn li ke w pap jwenn li lòt kote, se sou chanèl pa w la, sou chanèl pèp la, sou chanèl tout ayisyen nèt. Balance Info la pou li pote bon enfo pou nou. E jan pwogram sa pase a, anpil plenyen, anpil kriye. Avèk mizik pou kim te marye ya, Kadilak met anpil, anpil, anpil moun lan plenyen, anpil moun lan kriye, anpil moun lan pale anpil. Mezanmi, nou konnen ke m pa ka kenbe n twòp, m ap montre n videyo kote Kadilak poste sou Instagram li an, jan ke yon piti kenbe pye l, li pa vle ke li ale. Gade yon pwoblèm, mezanmi, nou sou chanèl pa n nan ki se Balance Info. Pa bliye like, pataje videyo a epi fè kòmantè pa w la, bay opinyon pa w pou atis pa w lan. Ou konprann, m ap kite nou avèk videyo an pou nou enjoy nou. Ok, mezanmi, se jan ke nou wè l lan. Se konsa piti an kenbe pye Kadilak, li pa vle Kadilak ale. Si tèlman piti an, m pa konnen kisa ke li genyen ki fè l kenbe Kadilak konsa. Mezanmi, mèsi anpil pou sipò nou, pou jan ke nou sipòte m avèk chanèl lan. Ou menm ki abòne, ou menm ki like, ou menm ki toujou la pou fè kòmantè, ou menm ki toujou la pou pataje videyo, m pap janm sispann di nou mèsi. Se la ke nou rive met fen. Mèsi anpil. Nan yon lòt videyo ankò, n ap jwenn plis choz.